Men kòman pou verifye nonb è de vizyonman ou gen sou chanèl YouTube ou byen fasil. Bonjou bonswa kòman nu ye? Pa bliye w sou Don Milo. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou ou. Pa bliye ou menm ki poko abòne ou gen posiblite pou fè sa kounya. E map di byenveni tout nouvo abòne. Premye sa w gen pou fè, ou pral nan Play Store. Lè w rive nan Play Store, ou pral nan ba de rechèch la epi ou pral ekri YouTube Studio. Ok. Etan done ke m te gentan telechaje l, mwen just klike sou sa ki make ouvrir. Ok. Epi m lèse l. Sa m gen pou m fè, mwen pwale sou Google Chrome. Men Google Chrome. M al nan ba de rechèch la, epi mwen make www pwen youtube youtube.com. Lè m rive nan YouTube, mwen prale nan 3 ti ba sa. Mwen prale nan vèsyon òdinatè. Fon ti tann, entènèt lan ti jan lan. Lè m rive nan vèsyon òdinatè an, li ban m paj la konsa. Epi, mwen pral nan foto, nan ti boul ki gen foto a. Epi mwen prale sou votre channel. Personnaliser la channel. Fon ti tann, entènèt lan ti jan lan. Ok, kounya men paj chanèl la. Epi, se kisa w ap fè? Ou pral kote k gen sin dola a. M pa konnen si w wè l byen. Kote k gen sin dola a, ou pral klike sou li. An ba l yon ti zoom pou nou. Men ni. Ou klike la. Epi se la a ou pral wè kantite abòne ou genyen e kantite lè ou genyen. Pou monetize w ap bezwen 1000 abòne avèk 4000 è de vizyonman. M panse nou tout klè sou sa m montre nou an e m ta swete nou toujou swiv chanèl la e se konsa m ap pot tout bon videyo pou nou. Ou menm ki ta renmen mwen fè tchèk nan yon videyo ke ou enterese ou bezwen, just kite yon kòmantè anba epi m ap vini avè l pou ou. Yon gran mèsi e swiv mwen pou plis. Bye.